But, jan mari m se yon moun ki enbesi, m ta vle di l bèl pou l pa pase nan sa. Sa m ka fè? Pito m rele l m esplike l pito sa l ap di m nan. Ban mwen sa l ap di m. Cheri! Hey baby! Vyen m pale w, m gon bagay pou m di w. Men mwen, cheri, sa w vle di m la? Men, m gen yon bagay m ap panse pou yon moman la. M jis ta vle di w sa, m pa konn si w ap aksepte ansanm avè m. E kisa l ye la menm? Ah, ou konnen cheri, m pa, akòz m pa konn li a, sa ban m anpil pwoblèm cheri. M ta renmen pou m ta di w konsa, m ta vle tankou gon moun pou ki montre m kèk ti leson epitou. Paske gen seri de travay m ta vle fè akòz m pa konn li a, m pa kapab cheri. Li t ap bon vre wi cheri. Se pa manti sa w di a verite, men èske w jwenn moun nan deja? Non, m poko jwenn li non. Wi se ke m jwenn li, se ke men se repons ou pou m tann. Depi w di m wi, se ke m ap rele moun nan, m ap fè l pale avè w. Di si w aksepte. Wi, m aksepte. M aksepte. Pito m rele moun nan? Rele. Ah, pa gen pwoblèm cheri. Èske w kwè moun nan ka ba w leson an? Moun nan ou jwenn nan? Wi cheri, m kwè sa wi, li ka ban m leson an, se ke m pale ansanm avè l, li di m konsa, m mèt pale avè l, m si l dakò, epi tou l ap fè. Bonswa, bonswa. Hey, bonswa. Sa k gen la? Bonswa. Ou zanmi pa m? Cheri, bon m kite w pale ansanm avè moun nan, may. Ebyen, ok. Pou mwen si m ap jwenn li, li ka vini. Ok, baby, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Chita non, zanmi pa m. Sa k gen la? Nèg koze, sa k gen la menm? Sa k regle menm? Ay, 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 pa janm wè menm. Sa k pase? An palan de sa la menm, ou konnen madanm mwen pa konn li. Madanm mwen di m ke li ta renmen li, li ta renmen aprann yon bagay, ya, li ta renmen al lekòl pou l aprann yon bagay, men li di m li gen yon zanmi l, li pral rele, m di pou l rele. Zanmi l? Ya. Monchè, m p ap ba w manti menn. Yon seri de zanmi deyò a ki pran pòz pwofesè pou nan madanm ou. Ou fè anpil wi. Sa pa anyen. Ka panse ke ou sòti epi madanm ou menm al lekòl, bagay sa yo, pwofesè ap ba l leson. Sa pa. Leson w panse a, e pa li ba li vrèman, non, son lòt leson l ba li. Sa pa anyen, m ta renmen madanm mwen aprann. M pa kwè. Madanm mwen renmen m. Madanm ou renmen w wi. Alèz. Monchè, yon sèl bagay m te ka di w, ki bon konsèy m te ka ba w, m pa renmen non. Ebyen, pa gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm. Anfòm. Se li m ap fè paske mwen renmen madanm mwen, m ta renmen pou l aprann. Ebyen ok frè m. Ok. Shit man. Misye di m konsa, si m voye fanm nan pran leson, lòt nèg, se pa leson fanm nan pran bay, se bout anba fanm nan, nèg pa mwen dòmi. Ah, misye pa ban m yon bon konsèy men. Sa pa mele m avè sa misye di a. M renmen madanm mwen, m ta renmen pou madanm mwen aprann. Enpòtan men. Cheri, e pa jodi a m pa vin leson an. Wi cheri, se jodi a. M te gentan fè sa wi, m te rele l li di non li pa vini. Ok, pa gen pwoblèm, n ap tann ou. Dakò cheri. Ok bebe. Mesye dam. Bonswa. Bonswa. Kòman sa ye zanmi? Mwen byen, m pa pi mal. Ou la, a madam. Bonswa. Byen. Se kounye a wi madanm mwen sot ap pale m de ou la, li di li gen yon pwofesè zanmi l k ap vin bay leson la. Ok, pa gen pwoblèm. M ap vini cheri, kòm. Dakò cheri. Ou pral pran leson an, m ap vini cheri. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M bay madanm ou bon leson pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm zanmi pa m. Dakò, dakò. Kwè nan mwen. Ok zanmi pa m. Dakò. E bonswa ti cheri. Mwen byen, m anfòm. Ou anfòm? Non se pou anfòm ou anfòm. Mèsi. Mwen anfòm. E kòman vi a ye pou ou menm lakay ou? Ah, sa se tèlman nòmal paske misye ap ban m pwoblèm. Kijan de pwoblèm l ap ba w konsa? Misye pa gen tan pou mwen. Li pa gen tan, l ap soti maten apremidi, mèt anndan kay la, li pa kyè pou mwen menm. Ah, m deside mwen menm pou m pa pwoblèm pa fini ansanm avèk mwen. M di, pito m chache moun pou ki ban m leson pito m ap al travay, m a bouke yon ti anndan kay la. Se sa, se sa, ou mete bèl panse nan tèt ou. Mwen, antanke yon pwofesè, sa m ap fè a m konnen l. E m pral ba w bon jan leson. M dakò. Epi etan done ke w di mari w pa gen tan pou ou, pou mwen m ap gen tan pou ou. Dakò, e sa m t ap chache. M ap gen tan pou ou. Dakò. E m ap fè ti a sou byen fèt. Ya, pa gen pwoblèm. Kounye a sa n ap fè? Men nou pral nan chanm nan al pran leson. Ebyen, n ap fè sa. Paske se nan chanm nan sèlman m ka ba w leson, m pa ka ba w leson pa menm. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, dakò. Ok. Dakò. Sa sa w pa gen koze konsa? Oh, nak nan dèyè. Bon, ban m di nou yon bagay la. Se pa pi nou la. Nou kwè nan moman an. Se yon bagay k ap pran pè la, sa tande. Sa ki genyen madanm. Jimmy, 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 yeah. Nou konnen ke misye nan pwoblèm? Ki sa li nou pa konnen? Madanm li mande misye rele yon ti blòdè pou bay leson. Nou konnen ke blòdè a, y ap bay leson. Nou konn ki leson y ap bay? Nou deja konprann medam, nou pa bezwen pale sa. Hein? Mwen m konprann. Leson ba yo la bay yo. Konn sa medam. Se yon plezi. M t ap renmen sa wi Jimmy. Jimmy bwodè twòp a fanm sa. Wi, lè l avèk ti tèt konsa. Fanm sa pran kòl serye twòp. Li pran kòl li sensè. Lè fanm nan mache se Li pa ka pile twòp. Hey, m te kontan sa. Kòman rele ti fanm nan menm? Katiana. Katiana, Katiana. Lòt jou m wè fanm sa, gade. Fanm sa wè sa, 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 Zo a toujou, ou konnen, de blage zo pran zo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon, mezanmi, kisa nou ka pale deyò a konsa, mesye dam? Mezanmi, nou a tande istwa deyò a. Tande, nou tande, tande sa. Bon, mezanmi. Bagay la pran lari, bagay la pran lari. Wi, se la, wi, ou te ka fè l tou, ou te ka fè l. M dakò sa Katiana di a. Sa ye, sa ye, sa ye, sa ye, sa ye. Sa ye. Nou la. Pandan nou pa k ap pale deyò a men madanm Jimmy ap twonpe l menm. Ou konn bagay sa tou? Wi. Ou pa nan afè moun ou menm. Ou landjèz li ye. Ou pa nan afè moun, landjèz. Se pa premye fwa m wè w landjèz men ou toujou ap gen afè a moun. Se pwoblèm sa w gen. Ban m di w. E Jimmy tou li pa ka twonpe fanm nan tou? Ou konn ki kote l ka rive. Menm ou menm, menm ou menm, menm ou menm ou zanmi Jimmy ou ta fè l madanm Jimmy. E madanm Jimmy son gwo bagay. Poze tande, poze tande, pa gen lejwa la. Medam yo di sa yo vle. Menm ou menm ou ta twonpe l tou. Medam parèy li yo, yo ka fè sa l fè a. Ah non! Fanm nan Jimmy ki renmen l son bèl fanm li ye tou, son bèl fanm, bèl prestans, byen kanpe, nenpòt gason ka pran l. Menm kisa pat ka pale la, li te ka pran l. Ki Jimmy sa, ki Jimmy sa. Bon mwen jou m wè sista sa, m pa sista sa anwo la. Sou la menm, gade sou la menm fòs. E bèl lajan. Wè si se mwen menm, wè si se mwen menm ki ta bay leson an. Medam, medam, wè si se mwen menm ki ta bay leson an, m ta pral di. Ah, eh, Gade m t ap pandje, m t ap di. Wi, ou t ap pran, ou pare. Konsa m t ap pandje. Gade m t ap fè Jimmy kriye. M t ap envite sou prezan. On lavi pou soti a. Nou pa pandje. Nou pa Nou mèt tann istwa ti zèl. Wè ti zèl la, yo pa konnen. Wè. M ap met ansanm avè madanm Jimmy. M ap fè nou pa ka konsa. Nou menm, bon nou pa tout zanmi menm nou menm. Jan nou ye konsa. Bon ou son vouzan yo pou te ka pran. Non, ou konn sa k fè m pa ka pran. Madanm Jimmy se zanmi m ye m ka pran. Ou bat mwen pou madanm Jimmy. Nou pa bat ou non. Bat mwen pou Katiana. Bat mwen pou Katiana. Men mwen non, bat mwen pou Katiana. Bat mwen pou Katiana. Bat mwen. Non, manzè tou son bouzen manzè ye. Non, Katiana pa bouzen. Li pa bouzen. Li pa bouzen. Li pa bouzen. Oh! Oh! Aye di sa. Bon bay sa li ye nèg la. E pa gen nèg ki avanse sa li ye. Aye. Gade, gade, nou aji la. Poem, poem, poem. Twò bon nèg. E kisa nou genyen, mesye, pou nou pa ka jwenn konsa, mesye? Gen kèk moun k ap jwe nan jwèt, mesye. Depi w nan baz, ou sipoze fè kè w kontan. Di nou, di nan baz, di nan baz. Jimmy vrèman tris. Pito nou poze Jimmy yon ti kesyon, petèt li ka gen kèk bagay k ap domine l, nou pa konnen sa l ye. Di non patnè, di non patnè. Nou pa aji konsa, medam, pa aji konsa. Nou pa aji konsa. Depi gon bagay ki nan sa ye. Ou menm ki pi cho, ou pi cho. Ah non, non, ou gen pou wè, lè moun pale ou sipoze tande, ou twò cho twòp. Men mwen menm, mwen menm m pa tris, poukisa? Nou konnen m renmen madanm mwen. Madanm mwen ban m pil love, pil lanmou. E m konnen madanm mwen p ap twonpe m. Li p ap twonpe. Y al bay madanm li leson lakay. Gade, nou pa konnen madanm nou, nou konnen sa n ap fè. Se pa ki to konnen an. E sa ki to genyen? Mesye dam, sa n ap di a domine m nan. E sa ki to genyen? Sa n ap di a domine m nan. Se pa manti, isi a tout kote ki la wi. Respè yo bèl ti Dakò cheri, wa di menaj la. N ap ba madanm ou leson pou ale. Ou menm ou renmen zen pase li. Kòm wè ou gen Medam, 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 hey, Yann. Cheri. Woy. Sa w gen cheri? Cheri poko, m poko fin pran leson. Ou pa fin pran leson sa toujou? Sèl leson ABCD sa sèlman w ap aprann? Ah cheri, w ap fè m kreten wi cheri. Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm. B, C, D, A, B, M pa kwè. Cheri! Konsa w pran leson sa cheri? Gad on kout pik.